Yon gwo salitasyon a chak grenn moun k ap gade videyo sa. Sa depan de lè li ye a. Sa fè lontan ke nou pa poste sou chèn YouTube nou an. Men nou te di w mèsi dèske ou menm ki abòne avèk chèn nan. Jodi a nou pote yon videyo ki vrèman espesyal pou ou, ke w ap kontan. Ke videyo ke nou pote pou ou a se kòman ke ou ka rive genyen modpas yon wifi avèk yon aplikasyon. Men se trè fasil, sa fè kèlke jou ke nou pa t janm poste, men nou te vrèman okipe nan moman sa yo. Jodi, m kwè jodi a ke w ap kontan dèske m pote videyo sa pou ou. Ke prèske, m kwè nou pral poste anpil pou ou. Ke m di w mèsi dèske ou menm ki te abòne avèk chèn nan. Pa gen pwoblèm, ke wifi ke nou pote pou ou a se wifi majik. M ap annik ale sou Play Store. M ap make wifi majik. Ok. Kòm mwen m gentan gen l deja, m pa bezwen fè twòp efò al telechaje l ankò. M gentan wè non an. Ok, n ap tounen. Ok, sa se wifi a. N ap antre anndan l. Lè w antre anndan l, l ap mande w pou w enskri. W ap kreye yon kont. Mwen, m te gentan kreye yon kont. W ap mete non, modpas ou, email ou, epi ou kreye yon nouvo modpas epi ou fini. Sèl non, modpas ou, email ou. Men m te gentan kreye yon kont, m pa bezwen al kreye yon lòt kont ankò. Men wifi sa vrèman ede m, paske nenpòt kote nan zòn ou ye a, depi gen plizyè wifi, l ap tou moute sou li, e w ap annik tcheke sou li, e l ap ba w modpas la. Ok. Kòm mwen menm kote m ye a, pa e. Wifi pa m nan gentan konekte sou li. Ke m moutre w aplikasyon, sa se kat la. Se kat kote w ye a l ap ba ou. Nan zòn, tout zòn ki gen wifi kote w ye a, l ap ba ou. Sa e kat la. Ok, pa egzanp, n ap pran, n ap klike sou youn pou n ka moutre w. Ok, pa egzanp, tankou si n te pre, fò w pre wifi a. Lè ou pre wifi a, w ap ka pran. Ok, n ap klike sou sa. Ok, li gentan ba w non an la, ou mwen klike sou li. Ok, l ap vire. Fò wifi a pou ou gen aksè avèk, pou ka jwenn, w ap jwenn modpas la pou ka konekte sou li byen alèz. Ok, m pa bezwen make bagay sou sa. Ok, n eseye tcheke yon lòt. Ok, ann pran sa. Sa rele on stop market. Depi w klike sou li, lè l fin woule, l ap tou ba w modpas la. E ou menm w ap klike sou li. Byen alèz. Ke se ti videyo sa ke n te pote pou ou. Nou di w mèsi dèske ou pral abòne e ou pral pataje, ok. Sa se, sa li gratuit, sa ou pa menm modpas ou pa menm bezwen pou konekte sou li, li gratuit. E l tou moute sou li, men li, e anndan aplikasyon sa, li ba w pati kote premium, kote si w pa vle gen piblisite sou li, men m pa wè, w ap bezwen al nan premium nan, paske m pa wè l vrèman enteresan, ke tout sa w ap ka fè yo, nenpòt kote w ye a, depi w pre wifi a, se ouvè aplikasyon epi konekte, pran modpas ou epi tou konekte. Paske gen plizyè kote wifi yo tou gratuit, ou pa menm bezwen al nan mete modpas. M gentan moutre w youn la ki te ban m youn gratuit. Ke nou di w mèsi dèske ou pral pataje videyo a. Nou te trè kontan pou nou te pote ti videyo sa pou ou. N ap kwaze nan lòt videyo, men m kwè n ap pote plis videyo pou ou sou teknoloji a. Paske gen anpil bagay k ap vin dèyè.